Salut tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan videyo sa. Videyo sa se yon ti kras pale, m pap fè anpil pale, paske sa fè 2 semèn ke nou pa jwenn videyo sou chanèl la. M pa ka jis vini konsa epi pou m pòs videyo. Fò m di nou kisa k t ap pase diran 2 semèn sa ki fè nou pa jwenn videyo. Aprè lè m fin di nou sa, gen yon bagay ki pase sou rezo sosyo ke mwen te vle pale de li. M ap jis bay yon ti kras, yon ti kras sa m panse de sa. M pa konnen petèt nan videyo a kontinyasyon si m ap ka toujou pale de li, m ap toujou pale de li. Pero, avan mwen fè pi lwen avèk videyo a, fò m di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl mwen. Mèsi bokou dèske w fè m konfyans. Mèsi dèske w share yon videyo pou mwen. Mèsi dèske w toujou kite kòmantè w avèk like ou. Mèsi, mèsi e mèsi. Pero travay la poko fini. Kontinye abòne si w poko fè sa, like videyo sa si w renmen l, kòmante anba di m kisa w panse epi share l pou mwen avèk yon moun ou panse k ap renmen jan de videyo sa yo. But nou konnen sou chanèl sa nou pale de pèsonaj piblik, nou bay konsèy epi nou bay ide pa nou sou chak zen oubyen sitiyasyon ki ap fè ale vini sou rezo sosyo, se sou sa nou pale sou chanèl sa. So, si w renmen jan de videyo sa yo, m gentan di nou sa pou nou fè deja, se tout sa yo pou nou fè pou nou apodja chanèl la. Guys, rezon ki fè nou pat jwenn videyo diran 2 semèn ki sot pase yo, se ke m t ap travèse yon moman ki vrèman difisil. Mwen te an dèy, men moman an te vrèman parèt yon ti jan frasan. Epi li te parèt brisk. Èske m byen di sa m di an? Bruto. Li te yon ti jan parèt, a vle di lè nou te resevwa moman dèy sa a, lè nou te resevwa bri lanmò sa a, li te vrèman fè enpak sou nou. Sa vin fè nou pa t gen ase de kapasite, ou di mwens ase de, kòman yo di bagay sa? Enèji pou m te chita devan yon kamera konsa guys, pou m te filme, paske se mwen ki ta pou di nou kisa m t ap pran diran tout moman sa yo. Aprè m te fin pibliye dènye videyo an, moun nan ki mouri an, li pa t two byen, ok, li pa t two byen, men se pa yon moun ki te malad, ki te kouche. Se yon moun ki te sou 2 pye l, e se yon moun tou nou te vrèman alèz ansanm avè l. Ou konprann, sa vin fè, epi britsoukou nou tande, mesye lanmò pase li pran l. Nou konprann? Yon bò m di Bondye mèsi, paske pafwa, se pa lè w malad pou yon moun ap vire w, tounen w, se lè sa a yon moun ka santi ke ou te malad. Ou di mwens lè w ap pase mizè, se lè sa l bon, guys. Gen de mizè w ap pase nan vi sa a, oubyen anba maladi, ou di mwens anba yon lòt sitiyasyon, vomye ou pa la, vomye ou pa pase yo. Paske gen yon seri de vye maladi w ap tande la guys, moun ap pase mizè anba yo. Moun nan ap priye Bondye kilè lanmò ap pran l, lanmò pa janm pran l. Men toutan ou wè w mouri nan yon fason konsa, depi se pa machin ki kraze w, se pa pou di se brile w brile, li toujou pi bon. Ou konprann? Se si se machin ki kraze w, ou di mwens ou toufe nan dlo, ou di mwens ou brile, yon bagay konsa, lè sa li vin parèt pi terib. Nou konprann? Sa vin fè ke nou pa t ka poste, guys. Nou pa t ka poste. Menm voice over, m eseye pou m fè, paske pafwa lè m pa gen enèji pou m chita filme videyo konsa, mwen fè voice over. Menm voice over m pa t ka fè, guys. Gòj mwen te bouche, tèt mwen ap fè m mal. Paske m kriye anpil, guys. M kriye anpil. Sa vin fè m pa t gen ase enèji pou m te filme videyo pou nou, ni pou m te post videyo pou nou. Sa fè menm videyo short m pa poste diran 2 semèn sa. Paske pou m di nou menm YouTube, m pa monte. M pa monte ni YouTube, m pa monte ni Facebook. Pero, m tande gen anpil sijè k ap mache moute desann sou rezo a. Pero m poko vrèman monte pou m gade yon seri de videyo. Nou konprann? M pa gen enèji, guys, pou m klike sou YouTube epi pou m ap gade yon seri de videyo. Epi majorite videyo m tonbe sou yo, se bagay duelo, se bagay dèy yo ye. Nou konprann? Se bagay kriz kè yo ye, guys. Yon seri de nouvèl m ap tande de Ayiti. Se pa ti bagay non, mezanmi. Antouka, sa vin fè m pa t gen enèji, guys, pou m te filme videyo pou nou. E nou konnen lè w pèdi yon moun ki te trè enpòtan pou ou, nou konn ki enpak sa fè nan lavi w. Nou konprann? Sa fè m ap toujou di nou, Si ou ka enjoy avèk yon moun ou renmen anpil, se pa sèlman mari, pitit. Kèlkeswa moun li ye a, yon zanmi, yon fanmi, m pa konnen, cualquier persona, yon moun ou santi ke w renmen anpil, depi gon mwayen ou ka fè yon bagay pou moun nan, ou santi si w fè l l ap fè kè w kontan, jis fè l paske vi an li vrèman kout guys. Li vrèman kout. Kèlkeswa w ap respire la a, wè w ap enjoy, enjoy lavi an. Jan w kapab. Pero pa fè dezas, pa fè betiz pou enjoy lavi w epi pi devan pou regrèt sa w te fè. Men depi ou enjoy li d'une manière positive, li bon. Paske guys, vi an kout. Franchman pou moun panse m pèdi, se kòmsi m ta di w se premye moun m pèdi. Pou moun m konnen m pèdi nan fanmi m wi, men moun sa se kòmsi l te tèlman enpòtan pou nou, se kòmsi m ta di w se premye fwa lanmò pase lakay mwen. Pou jan li fè li kite yon vid lakay mwen jiskaprezan, m poko ka fè yon bagay konsa. Nou konprann? Ok, se sa k fè nou pa jwenn videyo. Ok, men gen anpil sijè m wè k ap mache moute desann sou rezo sosyo a. M pa konnen si l ap enpòtan pou m toujou filme videyo sou yo, paske nou konnen de sa yo m pale, se ide pa m mwen bay de sijè sa yo. M pa konnen si gen posibilite, m ap pale. Men jan m te toujou di nou an, mwen pwomèt nou 3 videyo pa semèn. M ap fè tout sa m kapab. Si m pa ka filme yon videyo konsa, jan w wè m ap pale a, m ap fè yon voice over kanmenm pou m ba nou videyo pou semèn k ap vini an. Ok? Aprè sa, sa m te di nou an, yon dam ki Sendomeng, ke m te tonbe sou videyo sa a avan lanmò a, e ke ki gen tranche, ki te gwo vant, epi ki gen tranche, epi igual yo montre nou ke yo depòte l. Guys, wè nan moman sa a la n ap viv la la a, li frajil, e li frajil tout peyi. Kèlkeswa ou tande yon moun nan peyi etranje li Ayiti, m pa m pale de videyo sa, m pale nan de sijè sa sou chanèl la deja. Li difisil tout kote. E nan peyi n ap viv yo guys, yo prèske pa vle wè nou. Pero, nou pa konn poukisa, paske menm nan peyi nou yo pa vle wè nou. M pa menm bezwen di nou pou yon lòt kote. Paske si pwòp nou menm n ap detwi tèt nou, se pa yon lòt kote ki pral renmen nou. E sitou, n ap wè depi prezidan Jovenel fin mouri, nou prèske san enpòtans. Poukisa? Paske yo pran nou tout kòm kriminèl. Poukisa? Paske se menm nou menm ki touye Jovenel Moïse. Èske nou tande? Se Ayisyen ankò ki touye l. Pero, se Ayisyen ki touye l, men se pa mwen menm, se pa ou menm. Pero, dèske se Ayisyen nou ye, yo mete nou tout nan yon sèl, kòm ta di, yon sèl panye. Nou konprann? Nou vin wè, menm lè peyi a li menm li te di, li te difisil, men nou vin wè depi Jovenel Moïse fin mouri, se kòmsi m ta di w, menm nou menm nou leve, nou leve kont nou. Si nou leve kont nou, nou menm pèsonèlman imajine w pou yon lòt peyi pa leve kont nou. Nou konnen Sendomeng te toujou pa t vle wè Ayiti. Pa t vle wè, pa t vle wè Ayisyen. Nou konprann? Toujou te toujou gen kerèl antre 2 peyi sa yo. M pa konn si se paske l twò pre nou. M pa konnen. Men Sendomeng pa t janm vle wè Ayiti menm. Pero nan moman sa a la, li vin pi difisil. Yon bagay m ap di nou ankò. Wè rezo sosyo se yon bagay ou pa ka fin kwè a 100 pou 100. Paske pafwa yon bagay ou wè moun nan pale de li, li pa vrè guys. Li pa vrè. Li ka gen yon, bon wè nan 100 pou 100 verite li ka gen yon 10 pou 100 oubyen yon 5 pou 100. Men majorite bagay nou wè k ap pase sou rezo sosyo, se pa verite yo ye guys. Paske gen bagay se vistas moun nan ap chèche, gen bagay tou se lajan moun nan ap fè. Depi se fason moun nan jwenn pou l fè lajan, l ap fè lajan. Èske nou tande sa m di an? L ap fè lajan. Moun nan pa bezwen konnen kot kòb la ap soti, konbyen lajan l ap fè, l pa bezwen konnen. Depi l jwenn yon detay pou l fè kòb, l ap fè kòb. Èske nou tande? Depi se pa vòlè l ap vòlè, l ap fè kòb. Se sa k fè nou fè anpil pridans avèk sa n ap gade sou rezo sosyo. Avan pou nou fè stwok, paske rezo sosyo ka fè nou fè stwok, li ka fè nou, li ka fè nou strese, li ka fè w tout kalite de bagay. Menm lè rezo sosyo ap fè w ri yon seri de videyo funny, men konsa tou, li ka fè w fè stwok pa fòs. Paske gen de bagay w ap tande, gen de bagay w ap wè, yo pa bon pou sèvo w. E yo rete grava la. Depi w fin gade l epi w santi sa frase w, sa fè w mal, detanzantan li moute nan tèt ou. Si w pa t tonbe sou rezo sosyo sa a, gen dwa w pa t ap pase move moman sa a. Èske nou konprann sa m di nou an? Se pa di mwen di nou pa gade rezo sosyo. Sa vle di, sa ki rive dam nan, m pa ka di nou èske se vre, èske se pa vre. Men li gen de pati ladan l. M ap pale nan pati ki vrè a. Aprè sa, m pa konnen nan yon lòt videyo, m ap pale nan pati negatif lan. Nan pati pozitif lan, si, ok, sou yon kòmantè m te tonbe pandan m t ap gade videyo an. Nou konnen peyi etranje, li gen yon fason l fonksyone. Men nou menm Ayiti, nou gen yon lòt fason ke nou fonksyone. Pafwa nou fonksyone nan fason, nan peyi lòt moun yo, nou fonksyone nan fason ke nou fonksyone Ayiti. M pa konn si nou konprann sa m di an. Paske nou menm Ayisyen, nou gen yon fason nou fonksyone. Peyi n ap viv lan, gen yon fason li fonksyone paske ou p ap viv Ayiti. Guys, m ap pale nan bò ki pozitif lan. Lè moun nan, lè w wè yon moun ansent, ou pa bezwen konnen konbyen pitit li genyen, konbyen pitit li pa genyen. Ok? Sa depan de moun nan. Nou tout konnen pitit, se yon bèl bagay li ye. Men pafwa, nou tèlman fè pitit, nou pa ka menm fè edikasyon yo. Edikasyon pa lè w bay timoun nan yon bòl diri l manje. Edikasyon pa lè w al nan pèpè la, w achte anpe rad ou mete sou li oubyen ou monte sou rezo sosyo kote ki vann rad anlin ou achte pou mete sou timoun nan. Se yon bann bagay ki mete ansanm pou pran swen timoun sa guys. E lè timoun sa rive nan yon laj, pa egzanp, ok li bon, ok l al lekòl, lè l fin lekòl, li pou inivèsite, lè l pou inivèsite l pou sesi, li pou sela. Se vre si w ap viv nan yon peyi ki on ti jan miyò ke Ayiti, Gen posibilite timoun nan ka peye inivèsite l, men ou menm li mande w pa w on lòt bò. Èske nou konprann? Edikasyon pa vini benyen timoun nan epi voye l lekòl. Se pa sa ki edikasyon an. Pafwa nou menm Ayisyen, nou di konsa pitit se byen malere. Men bagay sa se pou ansyen granmoun. Li pa pou nou menm ki jèn. Pou nou menm ki aje de 30 an, nou menm ki aje de 25 an, nou menm ki aje de 18 an, bagay sa yo pa pou nou. Bagay sa se pou ansyen granmoun ki te pase. Paske vi an kounye a n ap viv la la tèlman eklere. Nou pa fòme tèt nou. Nou pa fòme tèt nou. Pitit pa byen malere. Pitit pa byen malere. Li byen malere, fòk ou byen chita. E menm si w te byen chita, chak pitit ou fè, se dèyè w tounen. Alò wè pitit kounye a se li pa byen malere. Èske nou ka defini sa pitit ye? Kèlkeswa w te milyonè, kèlkeswa jan w ye an, depi w fè yon pitit, li bak ou. Li bak ou. Paske depi w fè yon pitit, si w panse w ap fè yon pa an avan, manti, se yon pa an aryè w fè. Paske depi w gen timoun nan nan men w, li mete w chita yon kote. Humm èske w tande? Kèlkeswa ou gen moun k ap gade pitit la pou ou, kèlkeswa jan l ye, ou gen yon pa an aryè w fè. Èske m pa menm bezwen di pou nou menm ki pa menm genyen, nou menm k ap redi tout kote, kèlkeswa w Sendomeng, ou Brezil, ou Chili, ou Etazini guys, nou pa gen tan pou nou enjoy nou menm, se travay n ap travay. Si w chita w ap travay, w ap redi di epi w chita w ap plede fè pitit, dèyè n ap tounen. Se dèyè n ap tounen. Mwen m pa di sa dèske fi an se premye pitit li, se dezyèm pitit li, se senkyèm pitit li, non se. Li depan de li. Ok, men sèlman sa m konnen, lè n ap fè pitit yo fòk nou pran de prekosyon. Sa rann yo gade nou mal. Se pa sèl Ayisyen k ap gade nou mal. Non, menm lopital yo ap gade nou mal. M pa konnen, peyi w ap viv lan, dominiken, brezilyen, chilyen, y ap gade w mal. Depi yo wè w fè pitit twò dri, yo gade w mal. Menm lè ou menm, w ap gade yo gen yon pakèt pitit wi. Men sa pa anpeche yo gade w mal. Poukisa? Paske moun nan se nan peyi l li ye. Ou menm ou pa nan peyi w, guys. Ou pa nan peyi w. Nan moman n ap viv lan la, li pa ba w opsyon pou fè plis ke 2 pitit. Si twazyèm nan tonbe, konnen se yon aksidan. Se pa planifikasyon. Aksidan, paske gen moun ki ansent touswit de yon lòt pitit. Men gen moun ki konsa. Gen moun depi l pa pran planin, epi kon l fin akouche pitit sa, se nan relasyon seksyèl pou l pa ale. Depi l ale, li tou pran. Epi toutan l poko se vre pitit, li p ap fè l. Men infwa ke li santi l ansent, pa egzanp, epi li se vre timoun li fèk fèt lan, w ap wè vant li monte. Gen moun se konsa. Yo vin pa ka kontwole yon seri de bagay ki fè w ka wè gen yon moun ki fè pitit twò dri. Èske nou konprann? Pero, lè w nan peyi etranje guys, ou pa fè twòp pitit. E pa menm, e pa menm nan peyi etranje non. Kèlkeswa Ayiti ou ye, kèlkeswa peyi ou ye, mond sa n ap viv kounye a, peryòd n ap viv kounye a, ou pa fè twòp pitit. Epitou, lè w wè yon moun ap fè pitit, ou pa kritike l pou sa. Poukisa? Paske moun nan li depan de li. Li depan de moun nan. Toutan moun nan ka fè 2 douzèn pitit li, kite l fè 2 douzèn pitit li. Yon lòt bagay ankò, si yon moun deside pou l pa fè pitit, pa lapide l, paske nou pa konn ki desizyon moun nan pran. M toujou di nou sa, desizyon fè pitit se pa yon ti kal bagay li ye, se yon gwo tonton bagay ou met sou tèt ou. Vaut mieux de rete rete w, w ap viv ti vi w, epi w tann lanmò pase pran w. Men yn fwa ke ou nan fè pitit, se yon lòt bagay ou mete sou tèt ou. Èske w konprann? M espere nou konprann guys. Pa prese pale moun mal nan yon sans ke nou pa konnen. Chèche konn moun nan avan. Kèlkeswa se premye pitit moun nan, se dezyèm pitit moun nan, chèche konnen avan. E lè n ap fè pitit tou, nou planifye kote pou nou fè pitit. Èske kote w ap viv lan, èske w stab? Èske ekonomik ou byen ekilibre? Èske tèl bagay byen poze? Èske sa byen poze? Èske sa byen poze? Poukisa? Paske Bondye nou ba nou bon sans, li ba nou konpreyansyon, li ba nou bon sans. Avan w al nan relasyon seksyèl ou konnen ka gen ansent, ka pa gen ansent, ou jis prepare w sikolojik. Lè w fin prepare w sikolojik, epi w mete lajan w prè. Lè w fin mete lajan w prè, kote w ap viv la fòk ou stab kote w ap viv la avan w nan koze fè timoun. Apre sa, ou ka mete tout sa k rive w sou kont timoun nan, li pa menm gen anyen pou l wè. Se sa k fè gen yon pakèt bagay nou menm nou lage yo chay yo sou kont timoun yo. E timoun yo pa gen anyen. Fòk ou kontwole kote w ap viv la, li stab. Èske nou konprann? Fò w pa nan kouri monte, kouri desann. Paske sa ka fè w fè eklanmsi, e sa ka fè w mouri ak tout pitit la. E pa madichon m ba nou non. Men fòk ou stab kote ou ye an. Se sa pou nou mete nan tèt nou. Se pa prese fè pitit, 2 pitit, 3 pitit, y ap rele w manmi isi, manmi lòt bò. Se pa sa ki bon an. Men sa ki bon an se mete w byen disponib epi ou fè yon pitit. Kèlkeswa moun ap pale w mal, li pa pale w mal, se ou k konnen. Sa pa depann de moun k ap pale w mal la. Ok? Kèlkeswa nou yon moun pran desizyon pou l pa fè pitit guys, pa lapide l. Pa lapide l. Moun nan kèlkeswa l deside 50 an, depi l gen posibilite pou l ansent, li ka fè pitit avèk laj li vle. Si yon moun gen 30 an, 25 an, 35 an, li poko vle fè pitit, kite moun nan anpè. Paske pitit, se pa yon bagay pou moun, oy, m pa ka rete m pa fè pitit. Non, se yon desizyon pèsonèl e ki byen detèmine. Ok? Mwen menm sa fè m mal anpil. Alò, m pa ka konn si pou m kwè l, si pou m pa kwè l. Nou konprann? Paske rezo sosyo sa twò frajil. Gen bagay y ap ba w gade, se pa menm vrè yo ye. Sa vle di, m pa konn si videyo a si l vrè, m pa konnen si l pa vrè. Petèt, nou gen dwa ap gade l kounye a, nou gen dwa panse se yon bagay ki fèt kounye a, se yon bagay ki fèt depi ane pase, digo. Petèt se yon bagay ki fèt depi ane pase, epi se kounye a moun nan lage l, kounye a li cho. Petèt, m pa di se sa l ye non, petèt. Pero, sa m ap mande nou fè anpil prekosyon ak sa n ap gade sou rezo sosyo pou l pa ban nou pwoblèm. Ok? Mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo. Rete branche. Tchaw tchaw!